Lajenès, depi nou moute, pataje. Depi nou moute, bat bravo pou tèt nou, pataje. Vye kontab pa m, vye frè m, Reginald Moïse, nou salye w frè m. Noël Michel, nou salye w. Sadrack Polky, nou salye w. Chedlin Duclos, nou salye w frè m. Gérald Paul, nou salye w. Eva Saint-Fort, Jean Yves Bailly, nou salye w zanmi. Nathalie Baptiste, nou salye w. James Jules Ceus, nou salye w tonton. Enoch Carl, Tresolus, Renald Joseph, Franchette Cadet, nou salye w sista. Nou salye w. Rony André, nou salye w tonton. Nel Kado Milor, nou salye w frè. Smart L Désir, Maggie Louis, nou salye w. Mackendy Eugène, Eugene Mackendy, bat bravo pou lajenès. Jean-Di Jean Pierre, Jean Pierre, Gert Boyer Cicéron, nou salye w. Bat bravo pou tèt ou. Pradel Pompilus. Nou salye w, hein, nou salye w, nou salye w. Bat bravo pou tèt nou. Anvan m antre nan, anvan m antre vin fè live mwen an la, m on pakèt nèg ki live an menm tan, m pa konn si e kraze y ap kraze mouvman bat bravo pou lajenès sa. E pa okipe yo. Lajenès pa egare, yo konn kote pou yo ye a lè. Sof si m pa la. James Jean, hein? Ti frè nou, zanmi nou, James Jean, Delma 19, hein? Nou salye l. Nou, hein? Sa vle di, ri nou, ri Maranatha. Ri pa nou. Premyè fwa m vin Pòtoprens, nan ri Maranatha m vini, Delma 19. Premyè ri depi lè m antre Pòtoprens, ri Maranatha. M kite m al nan ri Pyè Ansèl, apre sa m vin Monreyal. M pa pase 3 ri Pòtoprens papa. 2 grenn ri m konnen sèlman. Ri Maranatha epi ri Pyè Ansèl. Nan Delma 19. Apre sa, dirèkteman Monreyal. Anthony Guillaume, e frè nou. Enock Carl, nou te site l deja. Rodney Boston, Alfred Maxi. Ben Barak Gittenberg. Majistra Georges, bat bravo pou tèt nou. Bat bravo pou tèt nou, pataje live nou, e toupatou. Reginald Felicien, nèg sa li menm se bon bat bravo lajenès sa, misye pa janm pa la non. Louidor Saint Thomas, sa yo se de vrè bat bravo pou lajenès. Margaret François, se moun sa yo se de vrè moun bat bravo pou lajenès, yo pa janm pa la, e m toujou wè yo chak live. Non. James Jean, love, respect bro. Jemeus Peterson. Cheden Sagay, Moise Reginald, James Jean afè pa w, nèg sa yo, tout nèg sa yo te nan menm ri a avè m, Delma 19, yo lè, e menm frè yo, tout grandi ansanm. Salye tout nèg yo. Katlove Bertrand, Ralph Alexandre Gouin. Se yon bon bagay, lè nou salye tout lajenès, ou konprann. Enel Legrand. Enel Legrand se frè nou, zanmi nou, patnè nou. Enel Legrand, e sanble maladi te pase bò lakay ou wi papa, ou pa janm ekri m pou di m èske se vre oubyen si se blag, èske oubyen yon ti senp grip ou te genyen, fò w di m. Archange Joseph frè nou zanmi nou. Jean Bijan, bon finalman la, tout bat bravo pou lajenès. M kaziman konn prèske tout moun yo nèt wi. Derisma Smith, Mackendy Saint Hilaire, Maten Césaire, m prèske konn tout moun nèt. Bon, 3 zè, 3000 moun la, nou sipoze kòmanse wi. Alex, Colon, sa e frè nou menm, nou fè tout tan nou lekòl ansanm. Moute la, Jimmy Florisma, Esterilobed, sa e vye frè m, vye zanmi m, Zovren, vye patnè mwen, an mòd moun yo, vye boul grenn anm. Zovren, lòt semèn nan, lè nou tande m di yon sèl grenn restoran ki genyen nan Monreyal, pa gen ni de ni twa, lè konsa, nou oblije di epi Sky li ye tonton. Fò toujou genyen de bagay ki ap fè pale de yo nan chak kominote. Èske w konprann? Fòk gen evolisyon. Ou konprann? Ou te la depi 200 zan, ou pa t janm fè anyen. Men lè yon ti restoran modèn ki gen vizaj, ki ap fè Ayisyen konn kote yo ye. Men la, se yon lòt bagay l ap ye. M panse bat bravo deja gon spot wi la. Epi Bob YG, James Jules Ceus, Jacques André Ménard. Bon, mesye, ann kòmanse, hein. Konnen nan ti bout iPhone mwen an, nan ti bout chanm mwen an, depi w tande m fèmen la, m takle, timoun pa antre, madanm pa antre, pèsòn pa antre la. M salye James Osney, vye zanmi m, vye patnè m. Èske w konprann? Epi, sa fè lontan. Vye zanmi m sa yo. Konprann? Jèn ti politològ, m tolere anpil. Konprann? M tolere nèg sa yo byen. Konprann? Denis, Denisca, Louis Fritzler, m salye yo. Mèt Lavèl Joseph, m salye w zanmi m, m salye nou mesye. Salye nou. M salye Kaya, Kaya Joseph, jèn avoka, nèg sa yo tout ap gaspiye nan Kebèk la, yo tout ap itil Ayiti, men yo kenbe yo nan la. M pap di nèg yo anyen. Sejour, frè nou, Papitoris. Bon! Bon, m di tout moun bonswa e m di nou byenveni nan emisyon pa n ki se Bat Bravo pou lajenès, emisyon jèn, tout jèn gason, jèn fanm. E m salye tout moun tou ki toujou vin nan zen, vin nan tripotay, e k pa vini pou vin antre anndan mouvman an. Èske w konprann? Bat Jenès jis di w byenvni dèske ou chwazi lè sa, ou pran ti chèz ba w, ou chita. Nou salye tout nèg Ayiti yo, mesye dam Ayiti yo, Mickenson Dumoulin, Jimmy Florisma. Salye tout mesye dam nan peyi Dayiti ki chwazi di ke cho sa a se cho pa yo. Yo pa gen entènèt, sa k fè plan 1000 goud. Men genyen tou k chwazi fè plan 9 goud, ki fè plan 9 goud. M pa konn kòman yo fè yo aranje sa, men yo di ke li mèt 10 minit y ap pran nan kesyon emisyon Bat Bravo pou lajenès la, paske yo renmen l anpil e yo anbrase l. Nèg la di Dimitri sot ap goumen pou 2000 moun la, men lajenès kòmanse prèske 4000. Ah, avè sa ti jèn monchè, ou pa ka pran Bat Bravo pou lajenès. Konpare l ap kenpòt lòt ti cho lòt nèg ap fè. Èske w konprann? Mesye bat bravo pou tèt nou, pou n salye nou mesye. M gen anpil respè pou moun Ayiti yo, e jèn gason jèn fanm ki chwazi fè plan entènèt, hein, e gade cho sa, hein. E, paske nou menm lè nou pale, nou pale verite. Lè nou pale, nou pa la pou n detwi pèsonn. Men si w fè la repiblik mal, tonton, w ap tonbe, w ap detwi. Se emisyon sa ke anpil nèg pè, hein, nan lakou peyi Dayiti. Se emisyon sa anpil nèg ki nan dyaspora, ki nan koripsyon pè, hein. Se emisyon sa anpil nèg k ap fè rakèt pè, hein. Epi se emisyon sa tou, Anpil nèg ki pa santi yo dwat, pè. Paske la repiblik, nou menm lajenès, nou pral ba yo yon leson, nou pral moutre yo tout bon vre, gon seri de nèg lè yo pale, pèsonn pa ka fè yo yon mèrd. Paske fò nou moutre nèg yo ke, lè ke lajenès vle chanjman, lajenès gen testikil nan fès li. Tout gwo batay ou wè k mennen se jèn gason, jèn fanm ki mennen. E pa moun ki pral fini. Jèn gason, jèn fanm ki met grenn nan bouda yo, epi yo fè batay la. E lè yo fat ak yo, yo fè yo fwontalman. Ana, aprè midi a, nou pa gen twòp gwo dosye nou pral trete. E n ap fon pase sou mise en demeure de Ti Johnson, de Ti Johnson. Nou tande l rele Napoléon Johnson, men nou rele sa Ti Johnson, Ti Johnson. Ti Johnson. E an plis, n ap fon desann Ayiti. Nou pral pale de, n ap fon rale sou kowonaviris lan. Men tou, gon dezòd ki pase nan Dèlma yè, fò n fon rale sou li. Pase souvan m ap pale nou, m di nou an Ayiti, dwòg dilè e koriptè gen pouvwa pase chèf polis, nou panse se blag m ap bay. E pandan m pral pale la, m ap tou mande Rameau Normil pou l demisyone. Pase swa w chèf, oubyen w pa chèf. Si w pa gen pouvwa, pa met tèt ou nan tèt yon polis. Remèt li bay dilè dwòg yo nan PHTK pou yo di yo o wi e yo k ap kondi polis la. Men si w pa gen pouvwa pou fè sa w vle, ou pa menm bezwen rete la pou vin di w se chèf polis. Si se ti kòb ou w ap defann, annèke pran ti chèk ou, di w pa chèf polis, ou konseye dilè dwòg PHTK yo. Sa w konprann? Pase nèg sa yo, yo pwisan, yo kidnapè, yo gen tout bagay anba men yo, e y ap kraze la repiblik. Ay kounya la, bon, lajenès te mèt, lajenès te mèt kowonpi, lajenès pa gen kote pou l brase Ayiti non. Pase nèg yo kraze peyi a nèt. Bon te mèt te jwenn yon lajenès ki te di ke monchè l ap antre nan koripsyon, pa gen ankò pou l antre a, pa gen pou li ankò. Menm pou antre nan koripsyon nan peyi sa pa gen plas ankò non. Nèg yo akapare tout bras yo, tout bras pou fè koripsyon yo pa gen. Sètadi lajenès batay la dwe, jan n konnen, jan nou wè m ap fè l la la, jan n konnen m konnen an. E gon lè k ap rive m di nou sa deja, se ap galil nan do, Morvan John Colem ap sou ap sou jenou n, galil li nan do l, e l ap antre kote pou l antre, paske chanjman an pa pral nan bouch sèlman. Ou konprann? Chanjman an pa pral nan bouch sèlman. Gon lè k ap rive, batay la, se grenad k ap nan sak, galil ap nan do, epi tout jèn gason, jèn fanm pral batay e n ap batay tout bon vre. Bon, ann kòmanse. Morvan John Colem, a chak emisyon m fè, m toujou asime responsabilite m. Nou di ke se fò w gen testikil nan fès ou, sa rele w grenn nan bouda a, pou atake sistèm kote se dilè dwòg k ap dirije a. Fòk ou gen testikil nan fès ou pou atake sistèm kote se kowonpi, koriptè sèlman ki ap renye a. Tout jèn gason nou yo menm egzile, sa k etidye yo. Chak emisyon m fè nan Ecoute FM de Montréal, m toujou pran swen pou m ap di moun k ap pale la l rele Morvan John Colem. Li pa angaje radyo, li pa angaje pèsonn, se Morvan John Colem sèlman ki itilize yon mikwo epi l ap pale. M di si yon nèg bezwen Morvan John Colem, w ap John Colem Morvan, jan m ye a e konsa l ye, epi e mwen pou atake. Twouve, on nèg ki rele tèt li Ti Johnson Napoléon ap voye miz an demè bay John Colem Morvan nan. On miz an demè, ki sa l ye? On miz an demè, se entansyon w genyen pou pouswiv on moun. Se on entansyon. On bagay ki yon entansyon, l ka vin vre, l ka vin pa vre. Men Morvan John Colem li menm pap menm okipe kesyon miz an demè Johnson Napoléon an. Ou pa, m pat, m pat, m pat konn nan pyès rakèt avè w lè w ap fè ranmase kòb nan men tout moun pou al kach pou al Chili, pou al Lachin. M pat asosye avè w nan biznis kote ke yo bloke w Lèzetazini Damerik. Menm pa gon etidyan ki ka vin nan, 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 paske yo te fèmen bagay ou a, Azi Kolèj jan n rele a. Pa gon etidyan ki ka vin fè èd finansyè, ki ka mande èd finansyè pou yo antre nan lekòl ou, yo vin jwenn ke se yon raketè w ye, w ap fè rakèt sou etidyan yo, yo report ou, epi yo pa ba w aksè a èd finansyè. Si yon moun bezwen etidye lòt bò a, ou oblije gen tout kach ou nan men w nèt, gwo kòb sal Lamothe yo, oubyen gwo kòb sal Michel Martelly yo, oubyen gwo kòb sal nèg vòlè nan minustah Ayiti yo, e yo pou genyen pou al nan lekòl ou a. Paske yo pap bay moun sa yo kredi, tankou pou antre yon kote, epi ou vin mande leta kredi pou al etidye, paske yo di yo menm yo pa rekonèt bagay sa. Èske w konprann bagay sa yo te repòte l deja nan fè rakèt. E sa nou ap preche. Nou desann nan lakou Chili, n al kot ti jèn pa nou ki, ti frè nou ki rele Nadè, ki envite on raketè k rele Ti Johnson desann Chili, epi l fè on biznis li asosye avè l. Ou soti ou kase kou ti nonm nan. Nou di sa. Nou di lè w al achte nan lakou peyi Dayiti, ou gon resi pou leta Chili, epi ou gon lòt resi pou al fè kontwòl a Ti Nadè, nou di w sa. Nou di kounya la si w desann Chili la, ou oblije al nan lajistis rapid depi nan èpòt, nou di ke PDI ap di w ke ou men ou gen randevou lajistis, ou oblije ale. Se Morvan John Colem ki di. Kounya w ap vin di, oh wi, mise en demeure. Mise en demeure ale di w gon, se kòmsi w ap chèche yon nèg ki pou al negosye avè w pou rele nan telefòn pou di tèl bagay. Ou di efase videyo yo. Bon, m pap efase yo, m pap okipe lèt la w voye a. Epi anplis, m ap tann ou palè jistis de Montréal. E la, e la, e la nou pral face to face. E lè sa tou! Lè, m pap ba w poul. Paske ou gen bagay pou reponn a monsieur le juge, hein, de Montréal. Ou gen bagay pou reponn. E m pap kite l la! M ka fè sa fini o nivo Ayiti yo rele la la cour de cassation, la plus haute instance judiciaire ki gen nan lakou Montréal. Jwè sa ka, jwè sa k anfas ou la l rele la jeunesse. Nou, ou ta panse se ti lama Belizè, kot ti lama Belizè ou pral Ayiti, w ap, monchè, yo di m milyonè wi, m ap fout ou 50 mil dola, gon nèg k ap vin devan w la, fè X. Ou panse e la w ye la, tonton? Met granmoun sou ou. E ap lajenès t ap moutre w ke anndan devan palè jistis de Montréal, yo t ap moutre w ke sa k rele lajenès. W ale, w al atake GoFundMe, hein? W al atake GoFundMe lajenès fè pou radyo l, w ale pou bloke l, epi w ale ankò w ap fè moun menas, oh m ap voye AAS, w ap fè moun pè, w ap fè moun pè. Sa Ado panse se yon moun li ye? Anvan w vin pale sou moun, yo di w kite raketè. Anvan w vin pale sou moun, bon, gon kote m pral pran w ankò. Wè kòb Lamòt sa a, kòb Lamòt 400 mil dola US sa a. Gwo chèk sa m gen la. Ke w bay pou Ayiti, ou bay pou lajenès ayisyèn nan, se la w pral eksplike kot kòb sa a soti, tout bon vre. Ay nou menm, lè n ap pale, nou gen dosye, nou gen tout bagay nan men nou. Abi w ap fè medam an Ayiti, w ap anfème kay bay poutèt ou wè w gen bagay, w ap bagay, fò m konnen èske w pa gen madanm, si w pa gen pitit pou poze w. Ou panse leta isit konn nan jwèt a vagabon k ap fè bagay seksyèl sou, k ap itilize pouvwa l pou l bagay lòt moun? Ou pa menm bezwen yo menm, w ap itilize pouvwa ti lajan. Ou ta panse se Ayiti w ye la tonton. Lè m pale, m konn sa m ap di. E n ap ret tann ou la nan palè jistis de Montréal. Bon gad, gentan di avoka w la, voye manda pito. Pa voye bagay mizandemè. Pa bagay mizandemè a, nou p ap okipe sa. Pa yon entansyon w genyen. M ta renmen entansyon w nan vin vrè. E pou nou al face to face. Pou nou al face to face. Ay face to face la, fò n fè l. M a kèlke minit la de centre-ville la la, m ap bezwen pou mwen avè w face to face. Nou pa nan mizandemè tonton. Mizandemè a e bezwen w bezwen John Colem pran telefòn pou nou negosye. Nou pa nan negosye. Epi retire radyo Ekout FM de Montréal nan bagay ou, retire lòt moun pou met nan bagay ou a. Moun k anfas ou al rele Morvan John Colem, ou gen tout enfòmasyon de li. Non m ekri jan w wè l ekri a, lè randevou a pou n ale. Retire tout sa m konn di yo pa janm angaje pyès radyo. Ou tande? Yo pa janm angaje pyès radyo. Retire radyo Ekout. Dayè m konn, lè m te konn nan radyo a, m te konn di, sa k ap di yo la se Morvan John Colem k ap di yo. Li pa gen pyès rapò ak radyo Ekout FM de Montréal. Yo tande sa m di l. Sèt batay, se de moun ki genyen testikil o nivo de fès yo, e moun ki grenn nan bouda k ap mennen n. Bon, on batay, mwen mwen e ti detay sa yo n ap fè. Bon, batay sa, m konn se yon batay, m konn se yon batay ki pral gen tout, sa pa anyen la, se yon batay ki pral gen tout pyèj devan n. Men sèl sa pou nou konnen, nou anfas lajenès. Sèl sa pou nou konnen, nou anfas lajenès. Paske batay lajenès sa, se yon batay de liberasyon li ye. Paske fò n libere ekonomikman, fò n libere politikman, fò n libere sosyalman. Avèk agranman sa yo, avèk malpouwont sa yo nan peyi Dayiti, avèk ti dilè dwòg malpouwont sa yo ki gen nan peyi a, avèk ti kowonpi, ti koriptè sa yo k pran lajan peyi a y ap regle zafè pitit yo, madanm yo aleksteryè. Se nou menm se la nou kanpe e se pou sa lajenès dèyè nou. Yon nèg swadizan k pa prèt ki gen san restavèk, ret nan bagay restavèk ou. Èske w konprann? Ret nan kesyon restavèk ou. E sa k fè w wè Ayiti pa gen aksè a lenfòmasyon. Pou ki rezon? W ap wè tout moun ap blòblòblòblòblò, men pa gen aksè a lenfòmasyon nan peyi Dayiti. Paske yo konnen se vòlè yo ye, se vòlè y ap vòlè, tout bagay se koutay. Tout kòb ki pou fè lopital nan peyi a, tout kòb ki pou fè enfrastrikti nan peyi a, tout kòb an jeneral ki pou fè devlopman o nivo peyi Dayiti, yo menm yo pran l y al fè ti ajoupa yo, swa achte bagay aletranje oubyen bati vye kay moute men wotè, epi pou yo rich, pran ponp gazolin, met ponp gazolin nan tout katye popilè, se ponp gazolin. Èske w konprann? E poutan, menm yon anbilans, yo p ap achte. Ou konprann? Menm yon anbilans, yo p ap achte. Gade la Santo Domingo, gade konbyen anbilans yon sèl kandida rete li fè peyi l kado. Epi n gon seri de nèg k ap lwe elikoptè pou dè milyon de dola. Nou gen de nèg k ap lwe elikoptè pou dè milyon de dola, menm yon ti, menm yon ti, menm yon ti dispansè nou pa genyen nan katye ki pi pòv yo. Nou kite se ti lapli, se krisla k ap mande lekòl pwofesyonèl, k ap mande dispansè nan zòn pa yo. Kot leta a? Mesye m twouve nou sanwont anpil hein. Epi kounya lè yo voye yon seri de ajanten, nan langaj pa nou lè nou pale de ajanten, se de moun ke moun ki pa ka parèt la voye. Èske w konprann? Nou gen dwa ap jwe yon ti match sou katye a, ou lè w gade yon nèg ki pa sou katye a yo voye, epi l pi fò pase nou tout, yo rele l ajanten. Etan done nou menm nou pa egare, nou te aranje nou depi davans, nou di, eleksyon sa m wè k fèt la, yon eleksyon dwòg dilè pran li kenbe, yon eleksyon tout vòlè, tout nèg ki chat nan peyi a pran, yo met anba zèl yo, mwen menm m di Morvan John Colem, lòt eleksyon an p ap ka fèt, epi pou m egziste pou bagay sa yo ap fèt. M di fòk mwen reveye lajenès depi 2 zan. M kòmanse maten midi swa ap rele anmrey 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 sou rezo sosyo yo kote ke m ap di ke atansyon atansyon modèl eleksyon sa yo ki te òganize nan peyi Dayiti a kounye a si lajenès pa konn kiyès ki kiyès n ap fè lajenès konn kiyès ki kiyès. Epi de la etan Tout nèg swadizan ki di yo enfliyansè sou rezo sosyo yo ke Lamòt voye, ke lòt nèg phtk, Christine Koupèt yo voye, epi m atake yo bleng, paske m wè gentan gen twòp moun k ap swiv yo, paske yo pral fèmen zye nou pou yo lage nou nan eleksyon. Epi m di w an, men Johnson Napoléon, m di se jwè Lamòt. E non sèlman m se jwè Lamòt, epi m atake, m pran misye beng nan kesyon de bagay vwayaj an Chin. E lè m fin pran misye nan kesyon vwayaj an Chin, misye enève, epi misye ap vin di l pral fè inivèsite Azi kolèj, beng! M desann m al fankèt mwen menm a chinwa m yo, lè m al gade m wè pak mi dore a, se pou Claude Guillaume. Lè m fin wè se pou Claude Guillaume, m wè Claude Guillaume se kouzen Jacques Ketan, sa vle di yo se pitit 2 kouzen. Sètadi Jacques Ketan, dwòg dilè k sot pran 12 an anba lanmè, epi m vin jwenn Claude Guillaume nan avèk Johnson Napoléon, yo tout soti Plezans di Sid. Epi kounye a, lè l mete kare inivèsite kolèj SA a, ki bagay sa? Nan pak mi dore kote k gen Claudy Center a, lè m al gade m jwenn se pou Claudy Guillaume li ye. Epi sa vle di s on bras ant dwòg dilè, epi Morvan John Colem denonse l. Epi sa fè yo mal, kou a di. Paske misye te gentan konnen li pral bon sou tout jèn gason, jèn fanm. Li gentan ap di, an Santo Domingo, gen lekòl yo konstwi e pou Ayisyen sèlman yo konstwi l. Yo pa bezwen voye timoun al etidye lòt bò a Santo Domingo ankò. Èske w konprann? Paske edikasyon an pa bon. Paske gen de lekòl yo pa bon, se pou Ayisyen sèlman yo mete l. Sètadi blan yo pa, e pa blan non, moun po klè yo, Santo Domingo pa etidye la. Jis gen ap fon jan pou moun yo ka kenbe pitit yo Ayiti pou yo lage l nan bagay SA kote drug dealer Claude Guillaume ki te depite a pil dread la avèk Jack Ketan Jacques Ketan ap byen pase. Bagay sa yo fè yo mal! Di, lè w voye yon lèt mizandemè, voye l bay Morvan John Colem, retire Ekout FM ladan, paske tout sa m t ap di yo pa t janm angaje Ekout FM de Montréal menm yon segond, m te toujou di ke sa m ap di yo la angaje Morvan John Colem. Ti Napo, met granmoun sou ou, rele Morvan John Colem, lajistis, Ti Napo, Ti Napo depo jan w rele a. Konprann? Rele Morvan John Colem, lajistis. Pa voye bay pèsonn lòt ankò, pa gen pèsonn ki responsab zak mwen poze. Ak mwen, se mwen k responsab yo, la responsabilité est personnelle. Lajistis, m tande sa. Bon! N ale la, ann fè yon kout pat nan peyi Dayiti. E, medam, mesye, jan m toujou di n, Mwen menm depi lontan, m te deja konnen kowonaviris pral fè ravaj an Ayiti. Se vre li pran di tan pou l rive, men mwen menm m konnen to ou ta l ap fè ravaj. Paske se pa yon maladi jiskaprezan mwen t wè moun ap pale anpil ki ko gen tretman. Tout tretman se konpòtman sitwayen an. Tout tretman w se konpòtman w ke Se fason ke ou konpòte ou, fason ou respekte limit ke yo di w pou ye pa rapò a lòt moun nan. Fason ke ou konnen se yon maladi ki danjere, swadizan depi sistèm ou fèb, ou ka tonbe nenpòt ki lè pou pran, se kòmsi mwen ta di w ke pou pran desizyon Swa pou pa al kay vwazen, swa pou pa al nan bal, swa pou pa al nan foul, ou rete lakay ou ak fanmi w. Men peyi Dayiti, anpil moun se Sentoma yo ye, se lè yo wè, yo kwè. Anpil ap di w ke yo pa genyen kowonaviris nan peyi Dayiti, jiskaprezan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men lè w annafè avèk yon pèp tou, swadizan m ka di ki iletre, Se pa fòt yo. Paske se kòb edikasyon yo, nèg yo fè bèl kay, nèg yo fè, nèg yo fè bèl kay bò lanmè avèk li. Ou pa ka di pèp sa a se yon pèp baba jan w ta vle di l la. Paske moun ki baba yo, se sa k swadizan entèlektyèl yo, epi dikou ki manje kòb moun y ap rele baba jounen jodi a, jan Johnson Napoléon konn ap rele ti pèp la baba a, ebyen se moun sa yo ki responsab. Moun ki se de kontab dènye piblik, de moun ki responsab, de moun ki gen pòs desizyonèl nan men yo, de gang ki nan politik lan, ebyen se moun sa yo k responsab sa k ap pase la jounen jodi a. Nou prale nan Mirbalè, kote ke lopital Mibalè a, pa gen li ankò, pa gen kote pou yo resevwa moun ankò. Sa vle di moun ki gen kowonaviris kounya, se swa ou ret anndan chanm kay lakay ou, ou bleng bleng, ou bagay. On moun ki gen kowonaviris jounen jodi a la, w ap di ou malad ou pral lopital, konnen w pral enfekte on pakèt lòt moun. Sètadi ke rive w rive sou medsen, rive w rive sou enfimyè, de fason otomatik, y ap enfekte. Paske nou pa gen prensip, nou pa gen leta ki mete dè enstitisyon sou pye ki pou pèmèt ke lè bagay sa yo, men tèl nimewo, tèl nimewo, depi w gen pwoblèm, dè moun ki gen deja byen ekipe pou sa, pou al aranje yo, pou y al chèche moun yo ki gen kowonaviris la. Kòman yon moun fè gen kowonaviris, li pral lopital, li deplase l al lopital, bing. Pa gon nimewo pou l rele, pou dè moun ki byen ekipe vin chèche l, pou yo jere sa, moun ki gen kowonaviris a moun ki gen kowonaviris. Ou annik pran l, w al lage lopital, kote ki gen yon moun ki fè, ki bay motosiklèt, pye l kase. Èske ou gen leta responsab la? M ta renmen konnen ki leta a lè aktyèl n ap pale ki egziste nan peyi Dayiti. Men, kowonaviris la, l ap fè ravaj nan peyi Dayiti, gon seri de moun e wont yo wont yo p ap pale. E menm nan klas posedant yo, e lè m ap pale de klas posedant, e pa klas ki posede de fason pwòp, menm nan klas ki posede de fason sal la, ase lè yon nèg rete w pran ti bout elikoptè ou chita la w ap vire a prezidan, w ap vire a de twa Michel Martelly avèk Olivier, epi se kòb peyi a k ap peye pou yo, pou yo ap pran bagay ti milat ki nan gouvènman, pran yo mennen yo Santo Domingo, epi n al fè fakti a sou bidjè peyi a. M pa kab rele nou klas posedant. M wè nou se yon de seri de malfetè, m wè nou se yon seri de kowonpi, m wè nou se yon seri de nèg ki kriminèl. Ay, lè w fè krim finansye, ou gon non. Ou gon non. Ou gon non. E m swete w konn non w. Poukisa nèg yo pa renmen peyi a? M ta renmen konn sa k fè nèg yo pa renmen Ayiti. M remake ke nèg yo ap deplimen peyi a, men an menm tan tou, y ap bati yon seri de otèl nan peyi a. E kòmsi se nèg k ap kondi moto a k pral nan otèl la maten, midi, swa. Oubyen se kòmsi yo gen yon espwa ke lajenès ap fin batay la a, epi lajenès pral nan fè touris antre nan peyi a, kòmsi se otèl yo ak pral, lajenès ap batay pou yo, aprè sa nou pral fè touris nou antre nan yon peyi, e kòmsi se nan otèl pa yo l pral desann. Bon, pa gon nèg ki depite senatè la ki gen byen. Ou wè w ap fè, w ap fè chèlbè w, ou mèt poze w, ou mèt kraze kò w. Ou pral bay lajenès grenn goud pa grenn goud. Men kote w jwenn lajan sa pou fè sa w ap fè a la. To ou ta. To ou ta. Ou gen pou, ou gen pou rann kont ak lajenès, to ou ta, grenn goud pa grenn goud. Kòman w fè 4 ane kòm depite, e ou gentan, ou gentan gen 2 otèl, e an menm tan tou, ou gentan genyen konbyen konpayi lokasyon, An menm tan tou, tout ti fanmi w nan konsila, tout bagay fèt pou ou a la segond. Paske w vini leta, se yon va, se yon sòt de vach a lè l ye, depi w vini se rale souse. Rale souse, rale souse. Nou pral fè yon vini sou kowonaviris la talè. Donk nou pral fè yon tounen paske e penitansye nasyonal. E nou konn sa k penitansye nasyonal la. Se jèn gason sou jèn gason. Mwen m antre penitansye nasyonal deja. M antre anndan an, m al wè sa k penitansye nasyonal la. Èske w konprann? M al wè deja sa k penitansye nasyonal la. E m te konn tou, a lepòk, e toujou desann penitansye, m al bwè ti gwòg mwen avèk polisye penitansye yo, sitou nèg ki te nan venndezyèm pwomosyon yo, e te toujou yon plezi pou mwen pou m desann nan penitansye a, al bay nèg yo love la. Èske w konprann? M te toujou al penitansye, m al bwè ti gwòg mwen a patnè m yo, e polisye dap yo. Men nan kondisyon moun sa yo ap viv anndan an, Toutouni, ou wè pil la nan lakou a, san pantalon sou yo, ou wè, ou wè, bagay dezòd nèt, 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 nèt. N ap tounen sou sa toutalè, paske gen plis ke 11 ki teste pozitif jounen jodi a. Sètadi ke m mèt di nou, se tout penitansye, depi w tande 11 teste pozitif, sètadi se tout penitansye ki enfekte. Pil moun sa yo len sou lòt, e gon pakèt, m p ap pale. Ou wè nèg milat yo anlè a, yo pa janm fè bwi. Yo pa janm fè bwi. Bon! Medam, mesye, souvan m ap pale avè nou, m di nou ke Polis Nasyonal Dayiti, nou ka rele l pafwa, si nou rele l on ame gang, nou pa menm bezwen kòmsi diskite. M toujou di nou, anndan polis nasyonal Dayiti, gen komisè se dwòg dilè, gen komisè se koriptè, gen komisè se kriminèl, gen komisè se djòb palè nasyonal li vin fè, gen komisè se djòb patwon l nan boujwazi a li vin fè, gen komisè menm, se yon sèl bagay ki enterese l, se, kòman m di la, siveye kidnaping k ap fèt nan liy pa l la. Sa vle di lè kidnaping yo fèt, pou ba yo pase. E gen yon kòmandan ki rele Delin Bwaye. Delin Bwaye a, sanble misye te komisè Dèlma deja. Sou gouvènman Mario Andresol yo, e kòm sa. Men sè dènye jou, gon komisè o nivo de Dèlma ki rele Gospel Monelus. Ebyen, misye ta sanble s on nèg ki on chèf polis a pa antyè. Apre, apre ke te konn, pandan ke konn gon pakèt kidnaping k ap fèt o nivo de Dèlma, nou sonje m se te premye moun ki te di nou, a ment repriz kidnaping yo fèt, yo pase Dèlma, Epi, yo jwenn lèse pase Dèlma pou yo fofile sou Nazon epi pou y al pase bò Palè Nasyonal, paske yo chwazi wout yo menm. Dèlma, Nazon, Palè Nasyonal, epi dikou, lage yo nan zòn Gran Ravin yo. Pafwa yo lage yo sou Dèlma, yo antre sou Boudon, pa 40, y al tonbe sou Boudon, epi yo jwenn, yo nan telefòn, yo jwenn, yo jwenn, èske w konprann? Yo jwenn alèz yo, k ap di yo, pwogrese, pwogrese. Se nan optik sa a, eskize, gon jèn gason yo te kidnape. Misye menm panse ke lapolis pral sove l. Epi l kwaze a 2 bakòp polis yo ki t ap bay tcheke. Misye nan mitan 2 kidnapè yo dèyè a, sou Boudon. Epi men, y ap bay, y ap, y ap, y ap di mesye anfòm la, anfòm la. Epi yo di misye, depi w pale la n ap tou vide bal sou ou ni polisye yo. Epi misye rete silans, epi l pase, l ale pou le 2 polis, 2 machin polis. Non sèlman 2 machin polis, se pa pase y ap pase, patwouy y ap fè. Epi n jwenn yon nèg kwense ak 2 nèg dèyè a, nou pa poze pyès kesyon, epi n ap fè, n alèz la, n alèz la paske nèg sa yo se son 2 nèg ki jwenn lòd pou kite kidnape a pase. Avèk gwo kidnapè yo. Se toujou konsa. Men lè kidnaping ap fèt, se pa Ti Lapli sèlman pou n wè. Se pa lòt ti jèn yo, Ti Manno jan yo rele anba a, se pa Anèl Joseph pou n wè sèlman. Se al chèche otè entèlektyèl kidnaping nan. Se sa ki enteresan. Nan otè entèlektyèl kidnaping yo, konn genyen nèg la depi nan palè ki se konseye Jovenel. Apre sa, fòk konseye Jovenel la gen komisè l nan komin nan ki pou aranje lè choz ba l pase. Konsa l ye. E jiskaske pou kidnaping nan al jwenn moun l al jwenn nan. Ou tande Ti Lapli te di w la, lè ke li lage Doktè Bita, se pa de wounou wounou ki genyen. Misye di si l pa rele Ti Lapli l pa gen grenn nan bouda l, yo te ka fè l pou l remèt kidnaping nan. E te gran bòs yo ki te pran l. N al jwenn, n al jwenn Bita, hein. Y al jwenn, y al jwenn Bèna, hein. Bip lè yo pran Bèna, kisa l te ye? Se te kòdonatè l te ye anndan ona, hein. Konn ap woule machin e Chesnel Pierre. Èske nou wè kidnaping yo kòman yo ye? Nèg nou pran pou bandi k rele Ti Lapli a, li di mis, li di doktè a kòman, oh, doktè w ye pou la, bon ou, bon e ou k ap sove lavi moun, tonnè boule m m ap lage w, konsa l rete l di, e l lage l sou gwo chèf yo. Gwo chèf yo fache on ne peut plus, misye lage Bita. Kout fil agoch, kout fil adwat, misye lage doktè Bita Bènamiz. Doktè Bita pa peye yon mèrd. Li di, men kote kidnaping yo soti. Men Dèlma te vin tounen yon sant kòm kwa son vil kidnaping menm. E lè n ap chèche konn kiyès ki komisè Dèlma, nou vin jwenn son nèg ki rele Gospel Monelus. Nou mande sa k pase pil kidnaping sa y ap fèt, se nan Dèlma pou y ap fèt. Nèg polisye yo arive arete nonm ki rele senatè Kedler Augustin ki sot nan Nòdwès. Swadizan machin li patisipe nan kenpòt 7 kidnaping. Pwomisè sa a fache pase sa m pa konnen, oh polisye yo pat dwe arete pat dwe arete senatè a ki te tankou ti vagabon anndan machin nan. Epi antre, pran senatè l, l al nan biwo, pa konn sa k pase, epi l jere bagay li pou senatè l, epi l voye senatè l ale, aprè a yo imilye polisye yo. E polisye sa yo, Morvan John Colem di nou, kontakte l, polisye ki te nan bakòp, ki te pou arete Kedler nou, mande nou pou nou aranje nou, pou nou fè kontak avè m. Li trè enpòtan, mesye dam polisye ki te arete Mèt Kedler Augustin yo. Se menm transfere m tande anpil nan nou pral transfere via komisè Delma avèk nèg palè nasyonal. M bezwen pou m wè kiyès k ap ba nou sanksyon an e m bezwen tou pou m konnen ki nèg k ap transfere nou an. Nou trè enpòtan pou mwen mesye, aranje nou, ekri m, m di nou sa deja, ekri m pou m ka gen kontak ak nou, nèg mesye dam ki te arete Mèt Kedler Augustin yo. Ebyen te gon boulva nan Delma pou tout kidnaping ki fèt pou pase. Men aprè kesyon Bita nou te met deyò a, tout bagay te vin frèt nan Delma. Men premyèman, kon premyè enstalasyon k t ap fèt, yo te chanje komisè Delma a, paske gen anpil sipson sou do misye kòmkwa misye patisipe nan anpil vye bagay avèk de bandi nan peyi a. Epi y ap chanje misye, Epi dikou, gon lòt komisè ki rele Bwaye Delen ki arive e vini pou enstale, DDO a, moun ki responsab direksyon depatemantal la di non, e li pap ka fèt ankò, paske patnè k rele Gospel Monelis la, misye al nan palè, epi nèg palè yo kanpe enstalasyon an. Sa m ap di nou la, li ka gen anviwon 2 mwa de sla. Kiyès ki kanpe enstalasyon? Se yon seri de nèg ki rele Renal anndan palè avèk kiyès ankò? Ladwen Zephirin ki pwòch Jovenel Moïse epi ki rele, ki kanpe enstalasyon yon chèf polis ta sipoze fè. Poutèt sa m di Rameau Dormil kou l fin gad videyo sa a, li mèt bay demisyon l paske l pa ka chèf peyi a, paske yon peyi ki gen tout dilè dwòg sa yo nan palè, yon peyi ki gen tout dilè dwòg sa yo nan tout komisarya yo, ou pa janm ka arete youn. Wè, aprè live sa nou mèt bay Yanick Joseph vag hein. Paske e bebe lala n ap fè, kèlkeswa deklarasyon Yanick Joseph te fè a, li kounye a nou mèt ba l vag. Nou mèt ba l vag paske e bagay pati, e bagay moun ki pa patizan nou, nou ap arete, epi lòt vwayou menm ki la, ki met pil etwal, ou konprann, pil etwal sou zèpòlèt yo, èske w konprann, dikou, n ap kite yo ap fè la repiblik nenpòtekwa. Yo te kanpe enstalasyon an. Men yè yo vini o nivo de Dèlma, yo fè yon enstalasyon. Dèlma se yon vil mwen renmen anpil, se yon vil m tolere. Se la m grandi, Dèlma 19. Tout sa k ap pase nan komin sa toujou enterese m. Yè, genyen yon enstalasyon y ap fè o nivo de Dèlma, y ap retire Gospel Monelus la, ke m di nou te ki nan konplo avèk yon pakèt vwayou ki gen nan la Repiblik, y ap ranplase l pa Delin Bwaye. Misye pa vini nan enstalasyon an, yo fin enstale Bwaye Delin an, se Renal Zephirin ak Michel Martelly ki kanpe l. M egrèt m pa vin a foto misye a pou nou la, ki nan mitan Jovenel, ki nan mitan Michel Martelly. Li gen foto l, men nan kou, ak inifòm polis li avèk Jovenel Moïse, avèk Michel Martelly. Yon PHTK wouj. Kounye a m mande kiyès nèg sa ye? Lè m al gade nonm sa a, se yon nonm, se kòmsi se yon chèf politik oubyen yon ajan PHTK yo pran yo met nan komisarya Dèlma. Lè m di kèt! Depi avantyè m ap site yon seri de moun nan Konsil de Monreyal la, m di kiyès ki nan Leo Parezzo a la a? Nan fouye m ap fouye pou m chèche konn sa k pase nan peyi Dayiti, medam, mesye, m vin jwenn ke matmwazèl ki rele Chilove Monelus Eliassaint, vis konsil nan Monreyal la la a, se madanm Gospel Monelus. Bat bravo pou lajenès. Depi avantyè m chita m ap chèche non maten midi swa m ap di kiyès ki nan konsila sa la, men tèl moun, men tèl moun, men ki moun ki ki moun, men ki moun ki ki moun. M di Patricia Gaston se ti sè ki ajan konsilè, se sè Mèt Stanley Gaston se ki se son nèg mwen byen renmen ki te batonye lòd dè zavoka. M chèche m di Marie Louisa Celestin se madanm Rony Celestin, tèl Rony Apollon alyas Rony Celestin. M chèche non, m chèche non. Jounen jodi a pandan m a chinwa yo m ap chèche plis non toujou, kiyès mwen vin jwenn ki madanm komisè Dèlma a, se dam sa k nan konsil Monreyal la ki rele Chilove Monelus Eliassaint ki se vis konsil, poutan se te gwo phtk wouj ki anndan komisarya la nan Dèlma. Chak y ap chanje l, Michel Martelly rele non. E pa gen nèg Nèg phtk sa yo ap pran la pou yo mete nan komisarya Dèlma a, pou se pa kidnaping pou fè pou bay pase pou yo, oubyen se pa dwòg lè y ap pase nan komin nan pou yo pou bay pase pou yo. Bat bay Morvan John Colem respè l lè l ap pale avè nou, lè m ap di nou yon seri de gwo dosye pou nou aprann tande. Pandan m ap travay a chinwa yo depi yè swa lè enstalasyon sa fin fèt nan Dèlma, ke komisè a pa vle soti, gwo briskonbrit pete, hein, epi gang a vès sa yo rele anmwey nan palè yo di woy si misye pa Dèlma ankò bagay yo pap ka fèt Dèlma, epi nan chèche nan chèche a chinwa yo, nal vin jwenn dam sa ki vis konsil nan Monreyal ki rele Chilove Monelus Eliassaint an, se madanm komisè Dèlma ki rele Gospel Monelus. Epi nou chita ap chèche depi avantyè, nou pa janm konn anyen. Men yè swa byen ta, avèk chinwa yo, nou arive jwenn dam sa ki vis konsil la k pa, ou pa konn si l la, ou pa konn si l pa la, si l pa Ayiti epi l ap touche lajan peyi a, e madanm komisè Dèlma, e poutan nèg komisè Dèlma se te gwo phtk wouj! Lè w wè l avèk Jovenel, avèk Michel Martelly sou gwo foto l, men nan kou a, poutan se te yon mafya politik yo te pran yo met nan komisarya Dèlma k pa gen pyès djòb teknik l ap fè ke jere kidnaping pou vagabon sa yo ki swadizan phtk yo. Kidnaping ap fèt nan komin, tout bagay ap fèt nan komin, epi w pa janm ka wè yo arete yo. Kòman fè kidnaping fèt depi Petyonvil, l ap pase Dèlma vnoup, pou l ap pral pase Nazon, epi pou l pral tonbe sou Lali, epi pou l pral tonbe nan bouda Palè Nasyonal, epi pou l pral tonbe Gran Ravin pou l gen lèse pase. Qu'est-ce que ça veut dire? Kot polisye Dèlma yo? Kareman, yo fin enstale lòt jèn gason k rele Bwaye Delen an, on ansyen komisè Dèlma, mwen tande sou kiyès misye te komisè Dèlma ankò, sou Mario Andresol, epi dikou menm kote a, menm kote a, e vagabon an kouri anndan palè al kouche palè, li pa menm la menm, epi menm kote a, yo fòse direktè polis la refè yon lèt de transfè pou voye Delen an anndan Site Solèy pou kite Gospel Monelus nan plas li. Kiyès? Yon patnè k rele Renald avèk yon patnè ki rele, avèk gwo chèf sa w tande k rele Michel Martelly a. Men kòman lapolis nasyonal Dayiti a ye. E n ap mande Rameau Normil depi aswè a la pou l rann demisyon l paske l pa chèf. Paske si gon seri de nèg k ap brase dwòg nan la repiblik, si gon seri de nèg ki itilize polis la pou yo fè bagay kidnaping yo, epi n ap achte figi yo, moun pa ka transfere yo, sèke w pa gen plas ou la. E poutèt sa, bat bravo pou Mario Andresol. Mario Andresol, kèlkeswa pwoblèm ou gen avè l, l ap mete w chèf, li mete w chèf nèt. Nèg phtk yo a fon lòt bagay. Y atann manda l fini pou bagay bon. Ou arete w a fon aksyon tankou chèf polis ki gen la. Misye pa gen, pa gen, misye pa genyen aproval parleman. Petèt se sa k fè l pa vle fè anyen ki bagay a politik. Sa vle di, ou pa ka pran yon lidè politik pou w ap vin mete nan tèt yon komisarya pou w ap vin regle afè politik li. Ki bagay teknik misye ap regle nan Dèlma? E m twouve nèg sa ki komisè a, misye son vagabon ke l ye, misye pa gen plas li nan pyès komisarya nan peyi a. Ke menm, mwen menm nèg tankou m te chèf de la polis, misye ap revoke. Misye ap revoke paske misye pa respekte enstitisyon yo. Paske se enstitisyon yo pou nou bay jarèt pou enstitisyon yo solid pou peyi a ka mache. Konprann? Yon ti vagabon phtk. Lè w nèg komisè polis, ou wè yo pran madanm ou, yo voye aletranje pou ou vin ap touche 5, 6 mil dola US, e paspò diplomatik, epi menm kote a, nonm ki rele Gospel la, l ap gen paspò diplomatik li tou. Hein? Se yon nèg tou fò m kòmanse konn plis bagay de li tou depi madanm ni la sa vle di l moute Monreyal maten midi swa. Sa vle di se yon nèg lè l vin la fò m wè l depi nan èpòt la. Fò m wè l. Èske w konprann? Sa vle di li gen paspò diplomatik. Shilove Monelus Eliassaint ki se vis konsil la nan Monreyal la la, li gen paspò diplomatik a tout fanmi. Pa etone w pou wè misye gen gwo kay li la l achte nan Monreyal tou. Sa m di l m poko, m ap ankete, m di w pa etone. Paske nou konn kowonpi sa yo depi yo gen kay yon kote yo tou fè madanm yo vin konsil la menm si fanm nan pat etidye menm pat rive menm o nivo katriyèm segondè. Lajenès se pou m di nou pa gen peyi. Se pou m di nou pa gen peyi. Men m ap di nou ke Peyi a te konstwi deja. Se nèg sa yo ki kraze l. Stil de nèg ki komisè k pa pote touch teknik yo ki antre nan fè politik. Se stil de nèg sa yo ki kraze l. E nèg sa yo, to ou ta, se aletranje y ap vin kache. To ou ta, nèg sa yo ap vin kache aletranje paske yo konnen ke Gon lè lajenès ap reveye l kanmenm. E lè lajenès reveye l, lajenès pral fè lalwa aplike. E yn fwa lalwa aplike, se nan kay y achte aletranje pou y al kache. Se poutèt sa w wè yo tout ap touye tèt yo pou y achte yon kay aletranje a wi. Se paske yo konnen to ou ta, lajenès ap reveye l, epi l ap pran yo len dèyè lòt. Ou wè yon nèg k ap fè kay bò lanmè, k ap fè pil bagay bò lanmè ak kòb jenès la, men m okipe m pa okipe w. Paske m konnen jou ap gen revolisyon sa a, m konnen tout jèn gason, jèn fanm ap konn kote pou y al dòmi. Tout jèn gason, jèn fanm ap konn kote pou y al manje. E blag wi, mwen ri m ri wi. E kòmsi se non sal bagay komik mwen ye wi. Lè ke m wè nèg ap moute sou tèt anlè Petyonvil, w al fè restoran, ou pran kòb peyi a w al mete nan tèt anlè, w al fè restoran w anlè nèt m tande la kote la rezèv X oubyen YZ. Gon jou k ap rive lajenès ap grangou p ap janm gen anyen anba a, tout lajenès ap moute pral manje gratwi. Ou pral kanpe, sa w pral mete, ou pral mete polisye anfas yo k ap touye yo, bling bling, ou pral fè masak. Lè w fè jenosid tonton, lakou penal entènasyonal. M regrèt ke nan sosyete pa nou an, nou poko konn sa k rele pouvwa di pèp. Pouvwa de la jenès e pouvwa di pèp. Petèt sa nou an afè avèk yon pèp ki lach. Pase lè ke y ap agrese w, hein, lè ke kriminèl ki a vès sa yo nan do yo ap agrese w, e pa nenpòt kèl agresyon yo fè sou ou, yo vyole medam nou yo, yo fè agresyon ekonomik sou nou, yo boule lajan peyi nou ki ta sipoze ap konstwi de trik striktirèl pou nou menm, epi dikou yo pran y ap regle zafè pèsonèl yo epi n kwaze lè bra. N ap jis rive yon moman n ap di tout kriminèl sipoze pè moun serye nan peyi a. Tout moun ki serye nan peyi pa k ap kite l pou bay kriminèl ap nayite kò yo. Al an Ayiti, al chèche yon grenn medya k ap fè ekilib si w wè l ap gen sponsò. Yo bòyko, w ap wè yo bòykote l, menm peye l p ap ka peye tèt li. Si l gen lokal pou l peye, l p ap ka peye lokal. Men tout medya souflantchou, tout medya restavèk, tout medya direktè yo oubyen responsab yo ap trennen palè nasyonal, ap pale byen de Jovenel Moïse, ap pale byen de nèg palè nasyonal, w ap wè l chaje kòb li pa konn kote pou l met kòb. Tout kòb sa yo pa pou pèsonn, se pou pèp la yo ye. E m bezwen lajenès pou n konnen. Si nèg ap di nou egri, di nou egri pou bòn koz. Nou egri pou kòb taks manman nou a papa nou. Paske m twouve sa dwòl ke yon seri de nèg manman yo ap soti avèk militon, sot jis Jeremi nan vye bato, vye batiman k ap mouri maten midi swa. M twouve sa dwòl, nèg ap soti atè Fon Batis nan Akayè sou cheval sele, ap desann anba avèk mayi, avèk pwa vin vann anba, epi pou manman w papa w fè edikasyon w, epi m twouve sa dwòl jounen jodi a y ap manje kòb e taks nou, epi pou jenerasyon fiti a ap vini pou l pa jwenn anyen k ret nan peyi a. M twouve sa dwòl pou nèg pè gade nèg nan zye. Se poutèt sa nenpòt kèl nèg k ap atake lajenès, jèn gason, jèn fanm nou yo, m wè w fè erè grav. M p ap ba w manti. M wè w fè erè ki grav. Èske w konprann? Nou pran ti jistis nou, nou met anba men nou, nou pran ti jij pa nou, ti jij k ap trennen anba bouch nou, k nan reyinyon avè nou maten, midi, swa, e nou chita ap prepare dosye pou moun, pre dosye pou moun. Se konsa nou fonksyone nan la repiblik. Ou konprann? Se konsa nou fonksyone nan la repiblik. Mwen m ap di Rameau Normil yon bagay. Ou se sèl nèg, sa m konnen l klè depi lè m t Ayiti m pa t konnen w te nan dwòg. Si w vin chèf de lapolis, se pa yon kado yo fè w. E mwen menm, jiska prezan m ap poze tèt mwen kesyon, kòman w fè chèf de lapolis sou rejim kriminèl, rejim malfetè, rejim dwòg dilè sa, rejim koriptè sa, rejim koripsyon, rejim de la wont sa? Kòman w fè se sou l ou chèf polis? Menm mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon m pa ka konprann. Men youn si w te fè yon jan ou ta arete youn nan vòlè sa yo nan palè nasyonal monchè li t ap fè la repiblik byen. Nèg palè yo, gon lè n ap bezwen pou n sove nan èpòt sa nou p ap kapab. Kontinye kraze peyi a. Gon lè n ap bezwen pou n sove nan èpòt sa nou p ap kapab. E lajenès, nou gen randevou a listwa le 7 fevriye 2011, e 2021. Jenès peyi a, an Ayiti, nou gen randevou avèk listwa 7 fevriye 2021. Lè manda Jovenel ap fini, epi pou misye ap di ke l bezwen 1 an ankò. 1 an pou al fè kisa? Pa gen palmantè, pa gen eleksyon, pa gen pèsòn. E lajenès de mon peyi, Randevou ou genyen plis ankò, ou gen randevou pou kesyon kad dèmalòg la. Lajenès pa pral nan eleksyon a kad dèmalòg sa la. Paske son kad, on kad ke sola envante, yo foure nif yo, bagay elektwonik yo ladan, epi dikou depi ou vote X, poutan se Y ou vote. Ou vote Y, poutan se Z ou te vote. Ou pa pral nan eleksyon pou ap gon kad dèmalòg nan men w, kote ke yo pran eleksyon an depi anlè. Se nèg sa yo, se vòlè yo ye. W ap remake gen kowonaviris la, yo bay tout, yo bay moun plis kowonaviris toujou, paske se yo k pwopaje l ankò. An plen moman kowonaviris, epi dikou, PHTK mete tout moun nan lari, al fè kat, al fè kat, al fè kat. Yo voye polis al sekirize Nesly Antoine, le criminel, le criminel notoire qui a assassiné Rospide Pétion, epi yo ba l responsab de twazyèm sikonskripsyon, epi dikou pou fè kat, fè kat Dèmalòg. Yo voye moun al fè kat kibò, kote ke gang yo ap sekirize. M te vin a lis non ke madanm Jovenel te mete mesye a avèk gwo pikòp Ford li ap bwote moun pou al fè kat Dèmalòg, patnè Grimo a. M gen dosye l la, m gen tout bagay li la. Retire l. E li k reprezante madanm Jovenel Moïse tou nan konpayi ke l mete nan o nivo de BMPAD ki pou ap transpòte mazout pou li a. M gen tout dosye yo la. So, konprann, lè n ap pale, yo tout panse ke gon lè k t ap rive nou t ap pè pale. E yo pase pa restavèk yo Johnson, kòmsi pou voye yon lèt mizandemè pou di Morvan John Colin mouri, Morvan John Colin pè. Konprann, pè kisa? M ta renmen yon moun ki gen sou latè ki ka anpeche Morvan John Colin pale peyi sa a ke nèg yo, dròg dilè gen enpòtans pase jèn entèlektyèl peyi a. Kounye a yon nèg di w li fini nan dwa, fò w al gade konbyen mwa l te fè nan dwa. Pase nèg yo e manifestasyon maten midi swa, kraze peyi, pwofesè pa ka touche, pwofesè ret lakay, pa gen bibliyotèk, epi yon nèg di m wi, ou sot fè 4 ane nan dwa la, nan 4 dènye ane sa yo ki sot pase. Fò w di m kibò ou te etidye la, kibò, ki lè, nan ki sal, ki pwofesè, ki bibliyotèk, ki lè, ban m jou a. E konsa y ap bat pou y ap ba w yon edikasyon a rabè, epi lè nèg yo fini la, lè yo bezwen antre nan bawo, ou mèt voye 2000, menm 3 grenn pa ka antre nan bawo, paske yo san konpetans. Kiyès ki fè l? Nèg politisyen sa yo. Se sèl politisyen, jèn gason pa gen, pa gen enpòtans devan dilè dwòg. Mwen m do nèg sa mwen menm, jounen jodi a la. M santi m rich paske objektif mwen atenn. Gad sou kanè m ou p ap jwenn anyen, paske m pa gen lajan. Objektif mwen, sa l te ye, se te mobilize tout jèn gason, jèn fanm atravè lemond debous ayisyen pou di w konnen, pou di, pou di, pou di w ke ou gen yon responsabilite pou, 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 ou gen yon responsabilite kòm ayisyen. Rès peyi k rete a nou pap ka kite nèg yo fin kraze l e sèlman sa ki t objektif mwen. Vwala mèdam matmwazèl e mèsye la jenès a anbrase dè de men le mouvman epi dikou pou yo bay vagabon sa yo on leson nan pwochèn eleksyon k gen pou vini yo. Kòm on ti chèf polis oblije gen madanm ou nan konsila kòm vis konsil san ke l pa t etidye diplomasi nil pa. Èske se pa yon wont pou la diplomasi ayisyèn? Èske se pa yon wont li ye pou ou Claude Joseph? Ou se yon jèn gason, bèl entèlektyèl ou ye, yo mete w minis afè etranjè, ou pa vin fè netwayaj. M ap tann Claude Joseph. M ap tann Claude Joseph pou l vin fè yon netwayaj nan konsila Monreyal sa la. Paske se derespektan pou de moun tèt anba, le fè ke mari yo nan dwòg oubyen mari yo nan vòlè oubyen mari yo nan yon seri de bagay ki mal nan peyi Dayiti, epi dikou achte yon kay ba yo la oubyen tèl bagay, epi yo foure yo la vin sou nan vizaj moun la. Gade sa m al jwenn la ankò nan rechèch mwen, She-Love Monelis Eliassaint an, se madanm Gospel Monelis sa ke y ap ranplase Dèlma 2 fwa. Yo fin enstale komisè a k rele Bwaye Delen an yè, epoutan misye al palè nasyonal, l al fè nèg Michel Martelly avèk yon nèg ki rele Renald rele kareman di misye p ap deplase. Ki enterè, ki sa w fè pou Dèlma? Ki enterè w tou pou kraze enstitisyon an? Ou gon enterè, ou gon travay w ap fè Dèlma. Paske m panse nan lapolis, toujou, yo toujou genyen sa k rele mouvman kòmsi y ap ranplase moun. Tèl komin a tèl komin, tèl depateman a tèl depateman. Yo gen dwa retire w nan Dèlma, yo te menm mete w DDO menm. Yo gen dwa retire w nan Dèlma, yo voye w DDO o nivo DDA nan zòn Latibonit. Konprann? Kounye a, yo voye madanm ou nan diplomasi. Ki enfliyans ou nan politik? Kounye a pou pran madanm ou pou vin met nan konsil Monreyal la la. Pou vin met konsil Monreyal la la. Èske sa vle di? Ou wè konsila la? M pa konn kilè pou kowonaviris la fini pou m fè yon pase ladan. Poze tèt mwen kesyon, m pa konn kilè, ki jou, ki dat pou kesyon kowonaviris sa fini pou m fè yon pase nan konsila Monreyal la. M al vekse yo, pil pil restavèk sa yo ki pa menm konn anyen A e B nan diplomasi, epi dikou k vin la, ki vin ap nayite kò yo, vin fè rakèt sou paspò anndan yon konsila la. Ret tann mwen Diana Charles fils. Ret tann mwen Patricia Gaston, ret tann mwen Chilove Monelis alias madanm kowonpi sa komisè Delma a, ret tann mwen Ange Marie Marie Raton, ret tann mwen Marie Paul C Emmanuel Olivier, ret tann mwen Wideline François Pierre, ret tann mwen Marie Louisa Celestin, ret tann mwen toujou Marline Charles Johnsley Theodore. Nou mèt rete tann. Willange Delacruz. Nou mèt rete tann. Ase nou pran peyi, nou pran peyi a kòmsi e boutik manman nou a papa nou, vin fè 5000, vin fè 6000, vin fè 7000 dola. Oh, je suis au Canada, hein. Je gagne 5000 US. Yo tout se US y ap touche. Se konsa. Mande pou malere malerez k ap voye ti kòb yo nan peyi Dayiti, ti 300, ti 200 dola yo, epi yo tout aranje yo, bling, ou tande pa gen dola. Pa gen dola. Yo tout ap mennen yon batay kont Morvan John Colem la a lè aktyèl. Yo tout nèt. Se pawòl k ap pale a, se pou pawòl ki fè oken politisyen byen nan peyi Dayiti. E poutèt sa wè m te mande arete Yanick Joseph. Aprè deklarasyon ensandyè l la pou te lage penitansye nasyonal la. Men kounya m di Pa okipe Yanick Joseph, kite demwazèl la. Paske gen twòp vòlè nan la repiblik, gen twòp chat nan la repiblik. Nou pa mare yo. Gen twòp komisè nan la repiblik ki nan sak, bagay ki sal, ki pa sa. Èske nou konprann? Nou pa mare yo. Gen twòp komisè ki nan dwòg nan peyi a. Nou pa mare yo. Kounye a m tande nou mèt retire tenten n ap fè ap simaye kay li pou tèl bagay la. Pa nan tenten avè nou. Ni moun ki nan konsila Monreyal, ni moun ki nan anbasad lòt bò a Otawa, tout nan tèt mwen. M pa bezwen moun pou di m yo, tout la nèt. Seri de gwo dosye nan la repiblik m kite yo pou m al atake nan radyo a. Paske fòk dosye yo pale. Medam, mesye, pa gen dosye m bay m pap tounen sou li. Lè m ap vin a dosye k rele dosye se jou tout bon vre k ap gen eleksyon nan peyi Dayiti. Kòm pap gen eleksyon nan peyi a, e m pa ankouraje pyès moun al nan eleksyon nan moman sa la. Paske peyi a pa gen pwoblèm eleksyon. Peyi a gen pwoblèm a de koriptè, de kowonpi, de dwòg dilè. E pwoblèm peyi a sa. Peyi a gen pwoblèm avèk yon jenès nan peyi Dayiti ki fini, ki mouri pandan l vivan toujou. Li mouri pandan l rete konsa l panse l vivan. Se pwoblèm peyi a sa. M pap ba yon nèg manti. E nenpòt kèl gwoup oubyen pati politik ki chwazi al nan eleksyon avèk nèg phtk sa yo, avèk nèg boukliye yo, ou se pi ou se moun ki plis fou. E ou pral jwenn nèg k ap pral nan eleksyon avè yo paske yo pral kòmanse peye moun pou al nan eleksyon avè yo. Nenpòt kèl lòt pati politik nou wè k cho pou al nan eleksyon, konnen ke se peye boukliye ki gen kòb dwòg nan men avèk nèg phtk sa yo ki gen kòb kriminèl kidnaping nan men yo ki pral aranje yo pou yo peye pou yo al nan eleksyon. Mwen de moun ap pale. Batay revolisyon konn dous. Batay revolisyon e pa prizon ki gen ladan, e pa tout sa malonèt sal yo ki gen ladan. Pa tout zak ki gen ladan nan batay revolisyon. M tande batay revolisyon konn fèt pou nan tete lang a moun. Batay revolisyon konn nan vin ri, vin nan griyen dan maten midi swa ak moun. Batay revolisyon pa ka fè w tranble. Pase fòk jèn gason, jèn fanm, fòk ke yo k pou chanje lòd dè choz. Eleksyon ap fèt, nèg gen pil milyon nan men, vòt la ap chanje. Ou pa pral nan eleksyon avèk kat demalòg. Se fini. On kat sola gentan fè sa l konnen, bagay ki gen pis elektwonik li, kèlkeswa jan w antre l, ou vote a goch poutan se a dwat ou te vote. Ou pral nan eleksyon avè yo. E moun fou ye. Nou konprann? Pa gen pyès sosyete nan mond lan k ap menm jan avèk Ayiti pou eleksyon se prensipal remèd ki pou geri sosyete sa k la. Pa genyen. On nèg ki chwazi eleksyon, fò pou di m sa w pral vote a. Bon pa gen moun ou pral vote. Ou pa gen moun ou pral vote. Lè blom epi yo pran dètwa obsèvatè elektoro ki vin fè kòb yo nan entènasyono ki vin fè kòb yo nan peyi Dayiti. Vloup depi gen eleksyon fèt epi yo ekri rapò l'élection a été bien déroulée. Beng voye l nan Washington, beng voye l a Elize, beng voye l voye l voye l a Ottawa. Depi w voye l 3 kote sa yo lejitime. Poutèt sa m di w ke mwen menm Morvan Jean Colem, m pral veye enstitisyon sa k rele brid lan. Se yon enstitisyon depi eleksyon pral rive, epi k gentan kouri vin di w men tèl kandida ki alatèt, men tèl kandida ki gen tèl popilarite, men tèl kandida. E pandan mwen menm Morvan ap pale sa nou bezwen enstitisyon sa k rele brid la m wè k pran fòtina nan peyi Dayiti konsa. On ansyen de, m bliye kot misye te lekòl ankò wi. CTPEA. Nou bezwen l aktyèlman la pou ap di nou ba nou dè zendis sou ekonomi peyi a, nou pa jwenn li. Nou bezwen enstitisyon de sondaj sa k rele brid lan a lè aktyèl la ki pou ap fè dè previzyon pou nou pou di nou an 2022, 2023 men kote ekonomi peyi a ap ye, nou pa jwenn li. Men kou eleksyon pral vini, nèg phtk la pral ke bal 5, 6, 7 milyon de dola, epi l ap vini la boup, l ap di w tèl kandida, men tèl kandida k ap mennen, men tèl kandida k ap mennen nan Pòdepè, men tèl kandida k ap mennen nan Lwès, men tèl kandida ki ap prezidan, kèlkeswa jan l ye a, l ap, y ap vini pou yo vin enfliyanse jèn gason, jèn fanm. Paske nou menm nou gon kilti lakay nou nou pa renmen pèdi, epi dikou depi w tande yon moun devan, ou rete la, m pa pral vote moun ki pap ki pap genyen papa. M vote sa l genyen, l genyen nèt. Mwen m pito vote sa k ap genyen an. Epi men kote yo bon sou nou. Nou menm jèn gason, jèn fanm nou di non sèt fwa si se ras ap fèt yon lòt jan. Pa gen manti ladan, kwè m si nou vle. Batay la ap fèt yon lòt jan. Frantz Fortuna, mèsi zanmi m. Se misye ki alatèt de Briden. Un grand ami de Garry Pierre Paul Charles, un corrompu jounalis nan peyi Dayiti. Bon zanmi yo. Yo tout fon jan yo met tèt yo ansanm, yo aranje yo epi yo kraze peyi a, jounalis mele avèk enstitisyon de sondaj, plis yo vin jwenn yon lòt ki rele Sola, epi men kote yo soti pou yo fè peyi a nenpòtekwa. Sèt fwa si, se ra, se ta. Avan eleksyon vini, fòk peyi a libere. Fòk tout nèg sa yo k nan palè nasyonal k ap brize, k ap koupe, k ap rache a, fòk nèg sa yo pa nan plas yo. Paske yo gentan tann twòp pion. Kit renmen tranzisyon, kit ou pa renmen tranzisyon, oblije gon tranzisyon k pou fè lavaj. E lajenès ap kanpe anfas yo. Paske jounen jodi a la, gen de bagay ou wè k pa fèt nan la repiblik, kidnaping fon bese, se gras a nou tou. Fò w ka konprann se gras a nou la tou ki kenbe, ki fè kidnaping nan fon bese. Fò w ka konnen tou gen seri de bagay ki pa fèt nan la repiblik la, se ti nonm Kanada a. Yo wè m pral ti nonm Kanada. Ignace Saint-Fleur direktè BM pa t soti pou l revoke lòt patnè ki nan kontabilite a. Li di m konn vòlò avè w kounye a w pral revoke m, ebyen m ap voye dosye a bay ti nonm Kanada. Men kòman misye pa revoke, men kòman direktè responsab ki rele Ignace Saint-Fleur a pa revoke misye. Paske m pap baw manti, m ta fin jwenn dosye sa yo, m ta pral kouche, dòmi, etidye yo, epi bagay yo, epi m vin ba nou nan jou dimanch midi boul. Aktyèlman la si medam nou yo gon ti chans la, vagamon pap pase men sou kwis yo pou yo wè si yo gen bèl pwal sou kwis yo nan biwo a, se gras ap travay bat bravo pou lajenès. Pase m di medam yo pinga on vagabon di nou kwit nan biwo a epi nou pa voye bagay la ban mwen anrejistre yo mache avè mache a telefòn nou sou nou san yo pa konnen mete l nan soutyen nou mete l nan do nou mete l nan bò kilòt nou mete l tout kote. Anrejistre nèg yo pou mwen. Direktè k ap bat pou yo vyole nou, k ap fè agresyon seksyèl sou nou, k ap fè yon seri datouchman san pa konsantman nou. Depi nou voye l beng, m konn non direktè a. Bon bagay, m ap kenbe l nèt tout semèn nan e sou li m ye nèt. Ou wè konsila Monreyal la la, m kanpe sou li la jiskaske Claude Joseph, kowonaviris fini, misye vin la li vin retire tout dechè sa yo k la, e swadizan k konsil e poutan yo pa konsil vre, ki se madanm moun a ti vagabon k ret nan peyi Dayiti, ki bezwen met madanm yo lòt bò, ki bezwen met ti mennaj deyò yo lòt bò, epi k voye yo la, kòmsi kot yo voye l la se vagabon, se ravèt ki ret la. M twouve nou trè dwòl lè nou pran yon konsila pou n ap vin reprezante eta moun sa yo nan vizaj moun bò isi a la. M twouve l trè lèd. N ap konn jòj ok. Gon dosye nan la repiblik chinwa ou pa jwenn? Èske w konprann? Gon dosye nan la repiblik chinwa ou pa jwenn? Tout kote yo ye, n ap rive sou yo. Èske lè Jovenel Moïse, lè Jovenel Moïse te la, te avantyè nan Mòl Sen Nikola, èske n te konnen l te la? Lè nèg palè vòlè batiman moun yo k sot Lèzetazini Damerik y ap ba yo presyon pou yo ka al negosye milyon avè yo. Kòb sa e kòb nèg palè sèlman l ap ye? Adren Zephirin, poze w tonton nan palè. Dosye w la. Poze w, dosye w la Adren Zephirin. Nou konprann? Menm yon chanjman ki ta pral fèt nan direksyon santral polis administratif la, m kwè ke se Carl Henry yo ta pral mete, epi palè nasyonal bloke l tou. Pase yè te genyen 2 chanjman k t ap fèt. M kwè ke DCA, jan yo rele l lan, Direksyon Santral DCPA, avèk Komisarya Dèlma t ap gen 2 chanjman. Men nèg sa yo tèlman gen grenn pouvwa nan dèyè yo, yo kanpe l pou kont yo. Sètadi plen ann Ayiti, plen chèf polis, chak komin gen chèf polis pa l. Depi w byen ak konseye Jovenel. Pase se, men jan politik peyi a mache, nèg sa vini l bò kote prezidan l pase, woy prezidan, m tande yon nèg ki site solèy la fò, nèg sa yo pa renmen w non, nèg sa yo pa renmen w non, gon, gen avèk, gon, gon moun yo te pale avè l, yo te pale mal de ou jou sa wi, prezidan di, sa l te di? Li di prezidan, humm, e prezidan se phtk, prezidan ka, te vòlè tèl bagay. Epi prezidan di transfere l, transfere l, transfere l, non, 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 pa kite moun sa vin ko. E konsa peyi a mache. Son peyi politik tripotay k ap fèt sèlman. Men pa janm, yo pa janm chwazi fè politik pwòp, yo pa janm chwazi al chèche konpetans. Se yon kesyon de politik ti zanmi. Nèg la mèt t ap vann farin, nèg la mèt t ap vann bannann Akayè, depi se zanmi prezidan, depi se zanmi konseye prezidan, monchè vini m gon djòb palè pou ou, epi yo remèt li konseye prezidansyèl. Konseye X, konseye Y. Nou konprann? Nèg yo fè tout konsila nou yo, jan m ap di nou an, yo fè l tounen boutik. Al Chili w ap wè. Al gade moun ki avèk Panfilio kote l pran yo. Sa w ap fè la? Monchè, m pa t konnen non, apa si Chili te di konsa, e bwat wi m ap leve nan yon vye kamyon la. A vin jwenn mwen nan konsila, monchè, met non w kòm konsil. Men kòman peyi a fonksyone. De peyi, Ayiti pa gen anyen l ap defann de kote, Ayiti pa gen anyen ki serye y ap regle la. Epi dikou, ou tande yo konsil X, konsil Y. Al mande moun swadizan ki konsil yo oubyen ki anbasadè isit yo. Mande, mande yo ki batay yo mennen pou envestisè al envesti nan peyi Dayiti. Konprann? Mande yo nenpòt kèl batay nou gen la nan kominote a, mande yo kilè yo parèt ladan. Dikou pa janm wè yo, menm yon segond. Bon dayè menm paj Facebook yo pa genyen, yo gon mòd yo chanje non yo hein. Paske yo se madanm dè movèz afè, èske yon moun ka madanm Rony Celestin pou gen paj Facebook? Èske yon moun ka madanm yon senatè ki nan dwòg, ki nan, ki nan, ki nan tout sa k pa bon nan kontreband? Èske ou ka vin la pou w ap vin di ke o wi, e ou se madanm Rony Celestin? Non monchè, w ap met lòt fo non sou Facebook, w ap vin anba live Morvan John Colem nan, w ap vin gade. Ou konprann? Paske nou plis an afè avèk yon leta kriminèl ki plis vle tiye moun k ap pale laverite, ki plis vle fè asasinen moun ki renmen peyi sa, ke grenn moun ki chwazi di fò bagay yo chanje nan peyi a. Ou konprann? Politik anba tab n ap mennen an, oubyen diplomasi anba tab n ap mennen an, n ap sezi wè yon lè l ap chanje. Ou konprann? N ap sezi wè yon lè l ap chanje. Paske politik la pa gen dwa ke moun, paske ti sèk, ti, e poutèt sa m di nou, Ayiti, moun ki nan politik lan, se yon ti sèk tou piti. Li pa anpil. Depi lajenès met grif li deyò, n ap ba yon leson. Paske sa k di swadizan yo nan politik la, se yon fanmi, se yon chèn yo ye. Yo tou piti. Si w pran yo yon ti sèk la, sèk politik peyi Dayiti, trè, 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 trè peti. M di nou sa, nou pa vle kwè l. Si nou kwè m manti, sèl boutik travay ki gen nan peyi Dayiti, se politik. Al sou nenpòt kèl katye nan peyi Dayiti, mande konbyen jèn gason, jèn fanm k ap travay. Aktyèlman la, e doub blan li ye. Aktyèlman la, se dekabès li ye anba tout pye zanmann, anba tout pye bwa nan peyi Dayiti. Aktyèlman la, kote m ap pale avè w la, e tonbe a doub 6 li ye nan peyi a. E sa m ap di w la, se dè milye e dè milye de jèn gason, jèn fanm k ap jwe la paske pa gen travay. Paske nèg yo, lè yo moute o nivo palè nasyonal, yo pa janm panse a kreye travay. Yo pa janm panse tou a pran dè dispozisyon pou envestisè yo vin envesti. Ki moun la ki nan konsila Monreyal la, la k ka al pale avèk envestisè kanadyen? Èske l etidye diplomasi? Èske l konn apwòch yo, kòman l fè? L konn pwosedi yo? Se vin chita nan boutik konsilè la la, vin renouvle paspò, vin fè paspò pou rakèt pou ti zanmi. Anyen ankò. Se pawòl sa yo, yo pa dakò pou Morvan John Colem pale a. Yo nou pap pale. Tout bèl entèlektyèl peyi a, yo tout chita nan bwè asòsi, nan bwè kleren sou channmas la la. Al tande bèl pawòl k ap sot nan bouch yo. Yo chak bezwen yon plas pou yo ta moneye talan yo. Men yo pa enpòtan. Chak jèn gason, jèn fanm ki chwazi gen yon metriz tèlkepa, rive l rive Ayiti, yo pran yon zanmi yon dilè dwòg, yo pran yon zanmi yon kriminèl, yo pran yon zanmi yon teworis, epi dikou yo mete l nan tèt li. Epi nèg la gen repinyans, nèg la enève, eskanmòtè yo twò frajil, eskanmòtè yo twò danjere, eskanmòtè yo twò kriminèl. Epi, mesye, m pa ka fè tout etid sa, m ap pral kite vagabon, m ap pral kite vagabon touye m papa. Ou konprann? M ap pral kite vagabon touye m, Kanada, peng. Epi Leblanc Louis, ou konprann? Leblanc Louis, sa l fè, li resevwa entèlektyèl nou an dè demen, epi l ba l peyi a, li di moneye talon, mon ami. Peyi a bezwen w. E sa nou an ap wè ke tout kès leta fini nan fòme sèvo pou n voye bay Kanada. Si m ap kontwole m dè milya e dè milya de dola ki soti nan kès leta pou fòme entèlektyèl ayisyen. Paske lè w al nan dwa, ou etidye, leta peye. Lè w ale syanzimèn ou etidye, leta peye. Lè w al CTPE a, ou etidye, e ou kwè w pa peye, men leta peye. Ay, kote w ap pran bagay kouran, kote w ap bagay, se kòb peyi a, e taks manman m, taks papa m, taks pa manman w, taks papa w li ye. Kòb sa yo te ka fè yon lòt bagay si w te peye lajan sa a. Ou pa peye. Enben nou 2 milyon e fòme anndan inivèsite leta, enben ki sa k peye sa yo, se leta. Pafwa kès leta voye w al fè metriz ou a aletranje. Pafwa l voye w al depanse kòb la pou ou aletranje. Tounen w tounen, yo met, yo menm ankò, e kòmsi y ap bat, e kòmsi y ap pran pik, y ap pike tèt yo. Yo met yon seri de gwo kriminèl, dwòg dilè kanpe la, yo bay tout enpòtans. Epi ou menm ou pa ka ret kot moun sa yo. Epi, ou konprann? Epi yo di w al Ozetazini, al Kanada, al kote kote. Enben peyi a wi. Sètadi tout resous zimèn nan, tout moun ki te gen espri pou vin fè devlopman, yo di moun sa, peyi sa pa pou ou, retire kò w la. Ou twò entèlektyèl. Kote w pral vin la? Epi yo pran l, yo di dwòg dilè yo vin sou moun. Medam, mesye, ki peyi, ki depateman isit o Kanada, ki pwovens, ki vil k ap genyen Rony Celestin pou ap vin di sa se senatè l ye sou moun? Pou ap vin pran Willo Joseph Garcia Delva pou ap di se senatè l ye sou moun? Al kot nèg sa yo soti al gade yon bagay. Al gade kot Rony Celestin soti a si w pap jwenn yon jèn gason k rele Mèt Pelex. Yon jèn avoka briyan. Al gade si w pap jwenn lòt ti gason frè pè a, frè pè a yo te asasinen Petyonvil la. Fedner ke Simoli, yon Simoli. M kwè misye si l pa Kanada la, li Etazini. Al gade si nou wè e pa 5 alasous yo soti tou. Men kisa yo fè? 24 èdtan avan eleksyon, Michel Martelly debake sou elikoptè anlè, epi l voye rès yo anba, epi yo pran de twa yo pran de twa kamyon diri, yo vini. Epi yo trete jèn gason ki avoka yo, tankou mèt, nèg Simoli yo, nèg mèt Pelex yo, yo trete yo ti pòv. Kote nou wè ti pòv sa yo ka ba nou manje, nou wè ti pòv sa yo ka fè yon bagay pou nou, sa se te le discours de Michel Martelly 24 heures d'avance. Avant les élections. Oubyen avant le jour du scrutin. E te sa l te ye. Epi yo kòmanse simaye diri, epi yo pran mikwo yo, epi yo pran yon pakèt vagabon mete gwo fann fwa zam dèyè do yo, epi yo vin ti pèp enbesil, yo fè enbesil la ki pa ki pa al lekòl la, ki vin iletre a, li menm lè l wè zam, lè l wè gwo zam, gwo chèf abiye ap pase bò kote l, gade wè pil sak diri, pil bagay poul, epi w tande se Rony Celestin, Rony Celestin, Rony Celestin. Epi nèg yo di, mèt Pelex la, Simoli a, nèg sa yo pa gen lajan vre, yo pap ka fè anyen pou yo, epi yo vote men kote w pran nan rara. E nèg sa yo pa bezwen anyen ke de moun ki pou bay de vòt pou yo regle zafè pèsonèl yo, ki pa gen anyen a wè a peyi. Fò nou bay tèt nou yon leson. Le prochain parlement haïtien doit être le parlement de la jeunesse. Li dwe sinome sa konsa. Fò nou kalifye parlement sa a de parlement de la jeunesse. Se jèn gason, jèn fanm ki pa gen anyen a wè ak vagabon sal sa yo ki pou anndan parlement an. Epi yn fwa parlement nou bon ki se berceau de demokrasi a, li pral bay nèg palè nasyonal yon leson pou yo moutre yo pa ka fè anyen k serye san ke li pa parlement. Paske kè peyi a se parlement. Nanm peyi a se parlement. Tout devlopman dwe pase pa le parlement. Sa pa gen manti ladan. Bagay serye map pale nou la. Nou gen dwa prann pou blag. Men m konn sa map di a. Le jour où le parlement, sa nou rele chambre basse et chambre haute lan, oubyen sa nou rele chambre des députés et le sénat de la république lan, 2 branch sa yo ki rele parleman an, se yo k kè peyi a, se yo k poumon peyi a, tout devlopman ap sot anndan palman an. Nou panse si n pa t nan vote dwòg dilè, si n pa t nan vote vòlè, poukisa yo bezwen touye m nan? E pa poutèt m ap louvri je nou an? Depi gen bon paleman, nou konnen ke diplomasi nou an se pa ti vòlè k dwe ladan. Pi fò moun nou wè la, e pa madanm ti depite, zanmi ti depite, zanmi ti senatè. Ou menm ou panse madanm Gospel Monelis ki se komisè Dèlma yo mete la ki rele Chilove Monelis Eliacin an ki vin vis konsil la la ou panse e pa yon djòb sal Gospel Monelis fè pou phtk? Ok ki enterè yo genyen yo tap pran misye pou yo voye madanm ni nan yon konsila pou li? Se pa yon djòb sal yo bal fè, fin fè djòb ou epi epi madanm ou nan konsil Florida. Fin fè djòb ou madanm ou nan konsil Montréal. Se konsa l ye wi. Se konsa l ye. Èske w konprann? Epi apre sa, gwo Nissan Patrol yo, kisa k bay li? Leta. Gaz leta. Tout bagay leta. Epi yon nèg y ap chanje w nan Dèlma pou yo mete yon lòt komisè, epi w anèk antre al rele Michel Martelly, al rele. Al rele Renal epi al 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 ranpe anndan palè anndan palè nasyonal. Kisa nèg sa yo ap di misye fè pou li nan Dèlma pou yo pa fèl? Y ap di l al tiye l pral tiye. Y ap di l prepare asasina kont Morvan John Colem l ap fè l. Y ap di l fè X, l ap fè l. Y ap di l fè Y, l ap fè l. Èske w konprann? Se konsa peyi a ye. Se konsa peyi a ye. Èske w konprann? Men, enstitisyon sa k rele Polis Nasyonal Dayiti a, nou pa ka pèdi l, e youn nan pi bon enstitisyon peyi a genyen. Èske w konprann? Men, sèl sa m ap di, si se te Mario Andresol ki te fè transfè sa a, pa t ap gen dezòd sa pou y ap di menm moman pou y ap retire bagay la ladan. Pou sa yo di Rameau Normil, met testikil nan fès ou, si w pa ka revoke tèt ou oubyen bay demisyon w. Ay gen de tenten k ap fèt devan zye w, lè w bay demisyon w, ou vin parèt pi gran ke jamè. On senp ti komisè ou ye, y ap retire w nan yon komin, yon komin osi prestijye kòm Dèlma, epi dikou w pral rele restavèk ki nan palè nasyonal epi w ap rele Michel Martelly. Sa yo ye? De senp sivil, de senp, jan yo rele l la, nan akademi yo rele yo sal sivil. Son bann de simple civil, epi dikou, se yo w ap rele k pou mete w, ki pou fè w rete. Qu'est-ce que ça veut dire? Si e djòb sal ou bezwen fè, ale pou se komisè palmantè e paleman. Komisè polis palemantè. Yo gen dwa pran w nan Dèlma y al mete w komisè polis palemantè. Men pa komisè polis Dèlma. E nan Dèlma, jèn gason, jèn fanm pa renmen fè restavèk. Sou konprann? Nou ba yo leson. Èske w konprann? Medam, mesye, jan m toujou di nou, e nou pa bezwen pè, nou pa bezwen kache, rele gang gang, paske rele l papa, rele l manman, rele l dyab l ap manje w, hein. Tan sa ou wè dyab li ye, tout kwòk dan l yo soti, ou di tout kwòk dan w soti paske w se dyab. Si n pa ka fè l konsa, men grèt sa pou nou. Fò nou kòmanse aprann gade madanm dilè dwòg yo nan zye pou n di w se madanm dilè dwòg. Piga w vin ranse ak moun la. Fò n kòmanse pran pitit dilè dwòg yo pou n di w papa w se yon dilè dwòg. Ou vin lekòl la la, pa vin panse w se yon afè sou nou la. Papa w se yon dilè dwòg. Fò w aprann di sa. Papa w te touye Rospide Pétion, fò w di men tèl jounalis ki te mouri, se te papa w ki te touye l. Epi sonje kenbe voice la pou pran ti bout voice tou kout pou sere l nan memwa, nan memwa kesyon aparèy nou gen, elektwonik nou gen lakay nou. Kenbe ti bout voice yo, y ap trè enpòtan. Alò yon nèg ap vin pale, li te di li te pitit Rospide Pétion, papa l te, oubyen li te pitit Nesly Antoine, papa l te X, papa l te Y, non. Ou pase ti bout voice la pou li, bring, lè w vin gran. Ou wè papa w? E li ki t asasinen tèl jounalis. Ou wè foto jounalis la? Ou wè tèl san l te gen sou li? Papa w se yon kriminèl. Bat ou menm pou w pa sot kriminèl. Lè nou pran tout pitit nou, nou voye yo Boston, nou voye yo X, nou voye yo Y, nou voye yo Lafrans, nou voye yo Kanada. M mande si egzile nou egzile yo. Men poukisa nou blije fè gwo kay sa yo Ayiti? Kiyès ki pral jwi yo menm? E pa tout timoun nou voye nan peyi sa yo k ap janm tounen nan peyi sa menm si l te gen nanm, menm si w te gen byen. Bon, yon seri de bèl kay n ap fè, lajenès pral poze sele sou yo alavni, lajenès pral rekipere yo, kounye a nou menm nou di e pa nou yo ye. E pa blag m wè n ap fè. Morvan John Colem ap chèf nan peyi sa a, anpil kay pral poze sele. Kèlkeswa jan w te fè l la, depi w pa ka bay prèv kot grenn goud sa a soti. Pa bezwen okipe w. M ap konn, wè, mande 2020, menm si l te mèt 2030, tonton. M ap konn tèl blòk te vann tèl pri, men tèl kòb ou t ap touche alepòk, men sa l te ka achte. Tèl ba fè te vann tèl pri, men kòb ou t ap touche alepòk, men sa l te ka achte. Kòman w fè fè sa a? Wi ou te ka fè ti anba a sèlman, men kòman l fè gen 3 etaj? W ap remèt kòb tout 3 etaj la tonton, e l ap vann nou pral konstwi lopital avè l. Met granmoun sou nou, bat bravo pou lajenès, e t on plezi pou n te la depi Monreyal. Chinwa m yo, nou anpil, nou bèl, e nou grandi, nou vin pi plis, e nou vin pi fò. Bat bravo pou lajenès.